Bon, nou dirèkteman la ka Bòs Paimon. Bòs Paimon ki pral fè yon avyon, ki kòmanse ap fè yon avyon. N ap gade l pou nou wè zanmi m yo. E trè byento, lè avyon an fini, m ap ba nou live la ankò pou nou kapab gade l byen pou nou wè. Se yon avyon Bòs Paimon ap fè la, nou ka gade l pou nou wè. Yon avyon. Yeah. Sa se yon avyon, yon avyon, yon avyon Bòs Paimon ap fè la, men motè avyon an. Trè byento, avyon an pral vole sou èpòt Jakmèl la. Sa se Bòs Paimon ki pral esplike nou kòman l te vin avèk ide sa a, ide avyon an. Se yon avyon misye pral fè. Sa se elis avyon an t la. Sa se motè avyon an t la, nou ka gade li. Sa se motè avyon an. E misye se yon jèn ke misye panse anpil, li te fè yon avyon deja, men avyon an pa t fin vole nèt, men li te vole. Men li di ke l ap refè avyon an ankò. Li kòmanse ap konstwi avyon an la, nou nan atelye misye. Bòs Paimon, pale pou kliyan yo kapab wè w, pou yo kapab konprann. Ok. Premyèman, pou konstwi yon avyon, ou bezwen de bagay. Ou bezwen mas e pwa. Le poids d'un corps, c'est la résultante des forces exercées sur ce corps en mouvement à la surface de la terre. Ok? Le poids d'un corps. Mais la masse d'un corps, la masse d'un corps, c'est la propriété, c'est tout, la masse d'un corps, c'est tout, masse d'un corps, c'est tout sa ki konstitiye kò a. Pa egzanp, ou ka pale la masse d'un métal. On mas montanye. Ok? Yon mas de bwa, yon mas de pay, kèlkonk. Ok. Kounye a, pou konstwi yon avyon, nou bezwen 4 eleman. Le poids, ok, le poids, la traînée, force de la poussée, la poussée, ou en d'autres termes, ou ka di la traction, et la portance. Dakò? Ok. E n ap salye zanmi nou yo. Misye sa rele Bòs Paimon. Misye abite Sensir. Misye nan ide li, nan rèv li, se konstwi yon avyon. Men avyon an, li kòmanse deja. E tout materyèl gentan la deja pou avyon an. E nou kwè ke nan yon mwa ankò, avyon an genyen pou li fini. E m ap di nou sa, nou kwè nan blan, men nou pa kwè nan Ayisyen kapab pwodui. Kisa li ye? Se yon syans li ye. Se lekòl w ale, w aprann, epi ou vin egzèse konesans ou. Se yon bòs misye ye, e li kapab fè li. Sa m ap chache la, m ap chache le centre de la gravité. Voilà. Ok? Le centre de la gravité, c'est l'endroit où ce moteur, en d'autres termes, Maggie, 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 wi, avyon ap pote nou Amos Barbershop. L ap pote nou Amos Barbershop. M ap gen avyon pa m kounye a, Maggie. Mèsi anpil, Maggie. Ok, ok. N ap koute Bòs Parimon ki pral pale, k ap esplike nou. Nou ka pale de sant de gravite a. Sant de gravite a, se li menm k ap kenbe tout kò an ekilib. Se kote motè a pral plase pou kenbe tout mas metal la an ekilib. Ok. A lèd de yon chaf. Nan chaf sa a, nou kapab jwenn sa yo rele sant gravitasyonèl. Sant gravitasyonèl la, se li menm ki la a. La a, nan de bò sa yo, n ap jwenn sa yo rele le champ de la gravitation, oubyen chan gravitasyonèl. Ok. Men sa a, li menm se la fòs gravitasyonèl la pral fèt. Ok, ok. Kisa k fòs gravitasyonèl la? Ok. Fòs gravitasyonèl la, se de mas de kò ki an mouvman. Premyèman, se mas kò sa a, pati elis lan, e mas rès kò sa a. Pa konsekan, piske se sa a ki pral rale tout lòt kò a, sa a oblije siperyè pa rapò avè l, ebyen, fòmil ki pèmèt pou sa a deplase a, ki di se travay ki pral fèt la, ki est egal a fòs pa deplasman, ok, ebyen, fòs sa nou pral di ki se fòs gravitasyonèl la, li pral egal a G, ki se 1 an, se sa, ok, miltipliye pa mas 2 a, se mas metal la, divize pa dyamèt sa a, oubyen pa reyon o kare, oubyen pa dyamèt la o kare. Ok. Sa se yon mouvman resipwòk li ye. Ok. Se sa ban mwen, ebyen mwen m ap pran. Ok, ok. Yon mouvman envès li ye. Ok. Ou konprann? Ok, e n ap swiv, n ap swiv depi Jakmèl, e Bòs Parimon, yon jèn bòs, e ki gen anpil ide, e li chwazi pou li fè yon dezyèm avyon ankò, kote ke li te fè youn, kote ke li te fè youn, men li pa t reyisi a 70 pousan, men kanbyen menm li te reyisi a yon 10 pousan, men ide a toujou la, ide a toujou la, n ap gade pou n wè. Nan yon semèn ankò, m ap vin la ankò, m ap montre nou ke avyon an fini. Tout motè gentan la, statè gentan la, nou ka gade avèk mwen, bagay tou nèf, statè tou nèf, tout bagay sa yo gentan la, ou konprann? Ou konprann kabiratè, sa e statè, ou konprann sa e bagay tou nèf yo ye, fèk achte yo, fèk vin avè yo, e sa se motè a. Ok, an nou gade byen pou nou wè. Se yon avyon l ap konstwi, men gade, gade byen pou nou wè, gade, gade, gade. Ou menm zanmi k ap gade show sa, nou mande w pataje li. Pataje li. Se pa ti blan, lè ti blan ap fè yon avyon, epi pou nou ap kouri bay li, oh li bèl, li bèl, li bèl. Non, sa se lakay nou. Ou menm ki moun Jakmèl, ou konn Payimon. E ou menm ki moun Sensi tou, ou konn Payimon tou, pataje show sa, nou ka gade pou nou wè. Se nan atelye l mwen ye la, li te rele mwen, vin gade pou li, men ni, l ap travay la. Tout bagay gentan nan plas yo, elis gentan la, chèz gentan la, kawotchou gentan la. E nou kwè ke semèn k ap vini an la, ke avyon an ap an mach. Mwen menm, Amos Barbershop se youn nan sponsò avyon sa. M p ap ba nou manti, e nou bezwen èd ou tou, paske jan ke l vle fè l la, li vle fè li pou l vole. E lè l fin vole, li vle fè l tou pou l desann avèk li tou. E lè sa ou pral wè senatè, depite, tout pral ankouraje l. Non. Men oparavan lè l t ap fè l la, youn pa t janm di anyen ditou. Ou konprann? E nou menm tou ki ap gade show sa tou, nou mande w pou w pataje li. Se vre, ba l yon ti mo ankourajman. Se vre, li se Ayisyen, se vre, men li gen konesans, se pa blan sèlman ki kapab fè. Nou ka gade pou nou wè. Sa se elis avyon an la. L ap prepare la. Sa se elis avyon an. Ou menm ki vwayaje, ki konn wè elis avyon, m pa wè diferans elis pa misye avèk pa blan. M pa wè diferans la. Prèske menm bagay li ye. Ok, Paimon. E Paimon, nan konbyen tan ke ou panse ke, e konbyen jou ou panse ke m ka vini la ankò pou m wè avyon an a yon nivo m kapab di ke l ap fini? Bon, ka kòmanse wè motè a ki prale aksyone, paske fò m itilize fòs de pouse a. Paske pwa a, m gen kontwòl li, paske m pa bezwen twòp pwa. Men m bezwen motè a pou m aksyone l, lè m vire l pou m ka gade a kisa pouse a ap egal. Paske sa ke aprè pwa metal la, m bezwen fòs de la pouse e rapòtans. Ok, ok, ok. Ok, premye a li menm, li pa grav. Anpil. Deja, m konn ki kalkil mwen pral fè pou mwen plase premye a la. Ok. Jan avyon pral trennen avan Ok. pou l vole. Fò l kouri avan. Ok. Pou l atenn yon vitès. Ok. Aprè gen yon bagay nou rele le volet. Ok. Volet a, alò gen dèyè pòtans la, nan zèl la, gon sistèm k ap plase pou l frennen van an. Ok. Paske lè avyon konsa, li gen mouvman rektiliy, men lè w frennen van an, gon elevasyon de la pòtans la. La, Ok. Nou genyen van an pral frennen la. Mwen mande yon zanmi ki ap gade show sa pou l pataje l pou nou, silvouplè. Ok. Paimon, èske ou kapab esplike nou zèl la? Zèl la, èske ou kapab esplike nou zèl la? Paske gen moun ki wè avyon, men ki pa konnen nan avyon an gen yon ang yo rele 90 degre. Èske ou menm nan ang sa a, ou respekte ang sa a? Èske lè avyon an anlè, èske p ap gen yon bò ki ap panche, p ap gen yon bò ki prale agoch oubyen prale adwat? Èske l ap rete anlè a nòmal menm jan avèk sa blan an fè a? Ou konnen kòm se Ayisyen nou ye, ok, nou se nwa, e nou pa fè etid menm jan avèk blan yo, e nou pa fè yon plan kòmsi ke nou trase plan, men se ide nou, se may nou, konesans nou k ap travay. Di m byen, pale m de ang sa a. Ok. La, nou plase yon ang 90 degre, se kote nou pral plase sa yo rele gouvènay de direksyon. La, alò, gouvènay de direksyon, li sipoze plase la. Dèyè ang sa la. Ok. Kote sa yo rele li la deriv. La, plato sa, nou rele l baz de stabilizatè. Trè byen. Kounye a la, sa k pral rive? Lè n la, van k ap sòti devan an, nan pòt nan motè a, pòt nan elis la pral pwodui a, l ap frape van sa a la a. Nou gen yon manèt ki pral prepare. Lè l frape van an la a, alò la li an deriv, l ap frape, l ap gonfle van an la a. Ok. Lè van frape la, sa l ap fè? L ap pouse tèt la bò isit. Ok. Donk, si nou nan zòn la, l ap pouse l vè ladwat. Lè van an frape la, pouse l Vers la gauche. Ok. Trè byen. Sa a se pou gouvènay de direksyon a goch ou a dwat. Ok. La nou pral an afè avèk gouvènay de pwofondè. Ok. Lè nou prese manèt, menm manèt la, konsa, nou gen enpresyon van an a 10 degre, yon ang de 10 degre. Ok. Van an ap frape la, si gen dwa 10, si gen dwa 15, 20, paske l ap gradyèl. Ok. Lè van an gonfle anba moda sa a la, l ap gen tansyon, pike tèt la desann, sa rele mouvman di tangaj. Ok. Lè w oryante w, alò, e nan tou lè de bò sa a la pye. Ni bò la, ni bò la, pou pa gen fòs kote, pou moun nan pa panse se yon sèl bò m ap mete l. Ok. Lè w oryante w anba, bò isit la, ok, pwofondè a, van an ap gonfle anba sa, l ap frennen van an, l ap voye l sou tèt. Gen anpil moun k ap di kòman l ap fè desann. Se sa k enpòtan an. Ok, gen yon zanmi la ki di w respè e l mande mwen kòman ke avyon an ap fè desann, si tout fwa ke avyon an ta vole, kòman w ap fè desann? Sa se sa k pa bon. Ou pral itilize mouvman di pike. Ok, mouvman di pike. Esplike yo kisa ki mouvman di pike a. Ou mouvman di tangaj. Non, n ap itilize mouvman di tangaj. Mouvman di tangaj. Ou menm ki vwayaje, ou konn mouvman an. Lè w pral ateri. Ap frape anba mouda sa a, la. Ok, ok. Nan gouvènay de pwofondè a. Ok, ok. La se baz de stabilizatè. Ok. Ok. Ebyen sa a li menm se li menm ki pou fè mouvman an. Sa se baz la, sa a li menm ki pral fè mouvman an. Ebyen lè sa a oryante la, van ap frape la, anba mouda sa la, l ap pike tèt la desann. Se mouvman di tangaj, tèt avyon ap desann. Vwala, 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 vwala. Lè ou oryante w la, alò si w anlè, la, van ap fè presyon sou sa, Ok, men tèt la ap monte. Ok. Non, nou prale pou zèl la. Ok. N ap swiv avèk mwen depi Jakmèl e Bòs Payimon ki ap fè yon avyon. Nou ka gade li. Nou ka gade avyon an. Men li, l ap fè yon avyon. Li se yon jenn gason, li panse anpil. Ou konprann? Misye panse anpil, sa se materyèl yo sot achte la pou yo eseye ka fini pou avyon an. Sa e rès materyèl yo ankò, a e rès materyèl yo, a e rès materyèl yo pou avyon an. Nou ka gade mezanmi, se pa manti m ap ba nou. Nan yon mwa ankò, nan yon mwa ankò, n ap wè tout bagay nèt. Ok, vwala. Sa e zèl avyon an. An aliminyòm, sa e zèl avyon an. N ap gade la, sa plase la. Sa plase la, l ap plase li, gade. Bon, gade, gade byen pou nou wè. Se pa fake. Se pa fake li ye. Mande ou menm k ap gade show sa, pataje l pou nou. Plis zanmi kapab wè ke gen Ayisyen vre ki gen talan. Si leta ayisyen t ap ankadre Ayisyen, m pa t ap ba w manti, lè kwa n t ap lwen. E pa t ap janm gen moun ki t ap di nou se yon peyi de mèd. Jamè, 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 jamè. Men, Dye swa louwe nou gen moun k ap panse avèk nou. E mwen menm avèk, mwen menm Amos Barbershop, m se yon nèg mwen renmen wè lè moun ap travay, lè yon moun ap fè bagay ki bon, se pou sa jodi a ke mwen menm m vle ankadre misye nan fason pa mwen, ou konprann, pou m wè kisa ke l gen bezwen, kisa ke m kapab ofri li. E lè avyon sa va sou èpòt Jakmèl la, lè sa tout moun pral di wi, wi, bèl bagay, bèl bagay, bèl bagay. Men okòmansman ke yo pa t janm la avèk nou, men Dye swa louwe, Amos Barbershop, yon jèn gason menm jan avèk mesye Paimon, youn ap panse avè lòt pou yo wè ke sa ke yo kapab fè. Men gade, nou ka gade la, si n ap gade, ok, gade byen pou nou wè. Ok, kisa pòtansyon sa ye? Pòtansyon, se li menm ki m te ka di yo rele anvègure la, se anvègure la, se li menm ki zèl la, Se li menm ki pral leve pwa sa pou l voye l nan yon altitid byen detèmine. Vwala. Ok? Men, pou l voye l monte, n ap gen sa yo rele le volet. Konsa, l ap pran yon mouvman rektilin, li pral an liy dwat. La, e kòmsi menm yon vwati, nenpòt menm jan yon motosiklèt k ap kouri, l ap pran yon mouvman rektilin, li pral an liy dwat. Pou li vole, men sa k pral pèmèt li vole a. Ok. Ou pral itilize sa yo rele yon volè. Volè a sipoze frennen lè a. Fò l plase a dèryè zèl la. Lè ou wè avyon an toujou la, men n ap itilize yon volè ki pral oryante a 10 degre, m kwè. A 10 degre la, li frape lè a la, li oblije voye tèt la monte kanmenm, li pa nan dwa pa monte. La, volè a. E volè a p ap yon sèl kote l ap de kote. Si l yon sèl kote, l ap tonbe yon bò. Li sipoze youn la, epi youn la. E fòk yon mouvman. Fòk, se tout, se yon dinamik, se yon dinamis li ye. Ok? Se li li pral pèmèt chak ou bezwen moute, ou kage la, van frape la, epi moute. Ok. Apre sa, n ap gen sa rele elewon. Ok. Elewon, se li menm ki pral plase nan tout zèl la. Ok. Lè w bezwen vire, lè w bezwen fè yon viraj sou lèl, adwat ou agoch. Si w bezwen vire sou bò dwat, ou oryante w bò sa a. Tande. Ok. Ou oryante w bò sa a, Ok. Van an frape bò sa a, Ok. li vire bò isit. Ok. Epi pandansetan, lòt bò a, se yon mouvman envès k ap fèt. W ap gen yon bò elewon la, w ap gen bò lòt bò a, bò lòt bò. Ok. Si van an frape bò sa a, l ap frape bò sa a, epi tèt sa a ap monte konsa. Ok. Lè w oryante w lòt sans, van an ap frape la, l ap prese sa a desann, epi sa ap monte konsa. Ok, Bòs Parimon, nou konnen tout moun te lekòl, men eksperyans sa w, ide sa w genyen an, e lè w te lekòl, ki matyè ou wè ki apwopriye avèk sa ke w ap fè la a, ki matyè? M konnen yo ka ri mwen, men kou yo wè bak 1, bak 2, epi inivèsite, m kwè se nan lise a m te ye, m fè sizyèm a la filo lise Mechina, aprè sa m t ale nan fakilte dè syans Pòtoprens, epi nan manifestasyon te gen sou Ayiti, m franchi Sendomeng, m al etidye jeni elektwomekanik, sa vle di ke mekanik la nan san mwen. Anpil moun ki pa konnen mwen, lè yo gade w nan lari a, y ap di sa a moun fou li ye, sitou pou sa k pral fèt la, se bagay moun fou. Men lè ke w ap franchi, oke, yo pral di ou kwè l ap vole, lè l fin vole, y ap di blan p ap kite misye isi. Se sa k pa bon nan yo a. Ok, Parimon. E si toujou ta vle vole, blan ta vin de pral avè w, nèg ki o pouvwa a, yo pral di, y ap ban m 100 000 dola. Non, non, Ayisyen misye ye. Misye pa gen de nasyonalite, jan w tande y ap pale de Martelly, de anpil lòt moun la, ou konprann? Gen yon kliyan, gen yon zanmi ki poze yon kesyon la, li di sa ka la ka wè l, misye rele Baz Charles. Li di sa ka la ka wè l. Aprè sa, gen yon ki di l ta renmen lè avyon an ap vole, li ta renmen pou l ta wè. E m kwè lè w lekòl, èske se matematik ki koresponn avèk ide sa w vin avè l la? Èske se fizik? Èske se, m te ka di ke ou te fò nan jewometri, bagay sa yo ki fè ke ou menm ou vin avèk ide sa? Bon, sa, pou fè l, li gen matematik, fizik, chimi. Ok. Poukisa? An chimi, ou pral etidye alkàn, metàn, lèzalcènes, lèzalcines. Ok. Men an fizik, ou pral etidye la résultante, le théorème des moments, le théorème de Pythagore. La, ok? An matematik, an mekanik, ou pral etidye travay, toujou fizik, travay k ap egal a pwisans sou tan, k ap egal a fòs pa deplasman, ou konprann? Ok. E le centre de gravité oubyen pwa est égal à masse pa gravite, e fòmil pou vole a, m te ka di, ki se fòs gravitasyonèl la, k ap egal a G, ki se konstant gravitasyonèl la, pa mas 1 an miltipliye pa mas 2 a, divize pa dyamèt o kare. Ok? Formule de la portance. Hein? Formule. Non, sa se pa menm bagay. Afè te tonbe deja. Te manke plis prensip la, ti bagay ou t ap oblije fè ti bagay jwèt. Men la, li pa oblije gen jwèt. Paske se yon motè, yon motè, m te ka di, pa elektrik, se yon motè mekanik ki pral sou li. L ap gen esans ladan l. Menm nan vil la, la. Oh, ok. Bachal di wa gen kalkil ke w pa fè. E Bachal, m ap di w byen, mesye Parimon, se yon jèn, misye trè entelijan, ke li te fè youn deja, sa fè dezyèm avyon ke l ap fè. Li te fè youn deja, li te vole, men a wotè ke li te bezwen li te rive a, li pa t atann pou l te rive kote li te bezwen rive a. Kounye a la, li deside pou l fè youn ki pou vole pi wo ke sa ke li te fè oparavan. Wi, e, men li di ke gen kalkil ke ou pa fè. Ok, gen kalkil ke ou pa fè nan tout sa ke w ap di yo. Bon, m ta renmen li di m ki kalkil. Li di ke fè avyon an se youn, men kondwi avyon an se de. Wi, men si mwen pa ka kondwi, poukisa m ap esplike l? Ok? Kat fòs ki genyen an, 1, mouvement de l'équilibre, mouvement du piquet, gouvernail de profondeur, gouvernail de direction, force de la portance, epi le volet, oubyen aérofrein, aérofrein k ap plase la, vini, aérofrein, se li k ap frene lè, ok. Dezyèmman, n ap gen yon ti èlewon k ap plase la. Èlewon, ok. Èlewon, se li menm ki pral fè viraj sou lèl la. Lè w desann sa konsa, Van an frape la a, avyon an gen tansyon vire bò isi, epi pwent lòt bò a, ou oblije konsa, se yon mouvman envès li ye. Oke? Epi, la a, motè a, nou oblije gen yon manèt gaz pou kontwole evolisyon motè a. Nou gen yon manèt ki sou kote a ki pou kontwole èlewon pou fè de mouvman. Epi mouvman manèt ki pou fè lanpenaj la. Lanpenaj la, se li menm ki konstitye la stabilité de l'avion. Ok. Ok? Ok. M pa konnen. Ok, bay Charles dekourage, èske ou etidye avyon? Ah, vwala, kounye a gen yon lòt bagay. Vwala, kounye a gen yon lòt bagay. M ap di w, li se yon jèn, misye, li se yon nèg ki gen anpil eksperyans, e li fè ide l travay, epi m kwè ke nan ide l ap travay la, m kwè ke li ka reyisi kanmenm. Ok. E, Paimon, esplike misye a byen ke ou pa, èske w etidye avyon oubyen èske w pa etidye avyon? Mwen pa lekòl, m pa al etidye, m pa al etidye lekòl, ni tou m poko janm moute sa. Ok. Sèlman, mwen konsidere m kòmanse avan ki gade yon pijon, yon bèt volay, yon zwazo k ap pase, ok, m etidye tout mouvman. Ok, e mèsi Bay Charles, mèsi, e m ap di w byenveni a Jakmèl, ok, Bay Charles di mwen ke li gen, l ap vini Ayiti, e l ap vini nan kanaval Jakmèl, ok, m pral ekri w an prive, m ap kite nimewo telefòn mwen, epi lè w antre a Jakmèl pou w kapab vin wè bèl èv sa ke mesye Paimon li menm l ap fè. E gen yon zanmi ki di ke talè ke yo pral mande pou mouri, paske li gentan konnen ke travay ke w ap fè a, se yon bèl travay li ye. Nou konnen sa. E felisitasyon a tout zanmi ki t ap gade nou. Nou vrèman kontan, se yon eksperyans li ye. Nou ka ankouraje li, li trè jèn. Lè blan an fè yon bagay, m ka di premye moun ki te envante avyon, li pa t al lekòl. Premye moun ki te envante bato tou, li pa t al lekòl. Ki te vin avè ide sa a, yo pa t al lekòl. Yeah, Adè Clément. Men nèg sa yo, yeah, yeah. Sa vle di ke nèg sa yo ki te, yeah. Paske nèg sa yo ki te fè l la, e pa kòm, yeah, yeah. Ou konprann? Sa vle di ke. Avanse tèz, lwa de la gravitasyon de la tè, ou konprann, fòs. Ok, ok, ok. Kat, lwa de la relativite. Ok. Se kat, twa fòmil lwa de la relativite. Ok, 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 Bay Charles di m ke li se nèg kay Jakmèl. Ok, pa gen pwoblèm, n ap tann ou. E Amos Barber Shop, e si w bezwen plis enfòmasyon sou Amos Barber Shop, ou ka ale sou Google, ou ekri Amos Barber Shop, epi ou aktive GPS ou, l ap mennen w nan Amos Barber Shop dirèk, e nou travay pou sa, nou fè eksperyans la deja avè lòt moun. E nou di mèsi a chak moun ki t ap gade show sa. E non pa mwen se Amos Barber Shop, nou konnen l deja, PDG Paimon. E pa bliye, m pap ba w manti non, senti a genlè pa bon non Paimon. Senti a genlè pa bon non. Yeah, yeah. Yeah, e zòn nan se Sensi. Misye ap konstwi avyon. Trè byento, m pral moutre nou avyon an. E sa k fè m poko vle fin konstwi l la, paske si m gentan fè l konsa, y ap gentan wè se yon avyon. Ok. Pou Ayisyen an pa ri w, pa ou konnen m pa blan, se yon cheve grenn. Yeah, yeah. Ok, m oblije sere sa yo dèyè. Ok. M sere motè a dèyè pou yo pa gade, oh! Sa yo pral ri. Ok. Ou menm madanm ou pitit ou. Ok, ok. W ap moute gen w ap fè desann. Ok. An mòd kote w pase? E blan w ye? E sa yo pral di. Anben. Pa konsekan, lè m ap fè l la, m ap fè tankou Leonardo da Vinci k ap ekri tèt anba pou pa konn sa l ap ekri a. Ok. Paske Leonardo da Vinci se yon homme de science, se yon mekanisyen, se yon jeni, se yon achitèk. Il en est de même pour Adè Clément, pour la famille White. Ou konprann? Vwala, vwala. Ok, Paimon, ki dènyè mo w ap di tout moun ki t ap gade w la? Paske ou gen prè de 200 moun ki t ap gade live sa menn. Ki dènyè mo w ap di yo? Bon, dènyè mo m ap di an, yo pa respekte Ayisyen, Ayisyen pa konn anyen ditou, san pe moun sòt yo ye. Men, fò yo gade, nou ka panse, nou ka reflechi, bon, panse, reflechi menm bagay, n ap fè efò. Wi, m pral dè timoun yo lekòl. N ap fè efò pou n wè nan ki dimansyon nou te ka rive. E! E! Paimon pa vle avan l mouri pou pa kite yon bagay dèyè. Kisa konpè? Paimon pa vle mouri pou l pa kite anyen dèyè. Ok, e n ap di mèsi a tout moun ki t ap gade show sa. E bay Charles mèsi anpil, mèsi, mèsi. Mèsi pou ankourajman w, monchè m felisite w anpil. E lakay se lakay, Jakmèl se lakay. E Janjan, e se Paimon, misye ap konstwi yon avyon, kòm m wè w fèk parèt, se gon avyon l ap konstwi. Swete ke si w antre Ayiti pou ane a oubyen lòt ane, w ap ka wè bèl èv sa ke Paimon ap fè. W ap gade li, se yon avyon. Trè byento avyon an pral deyò. Ou kapab gade l pou wè. Avan w ale, m gon lòt bagay pou m di w ankò. Kèlkeswa bèt volay la, kèlkeswa bèt volay la, gade w ap wè Do bèt la gon ti fòm bonbe. Poul, pijon, kana. Lè w gade l gon ti fòm bonbe. Ebyen, lasyans di, pati anba a yo rele intrado, pati anlè a yo rele extrado, epi anndan an, ant intrado e extrado gon vout. Gon vout. Ok. Ok? Ebyen, nan pati anlè a, ap gen yon depresyon lè k ap peze sou sa. Se menm jan si m ta pran yon fèy papye, m ta la, fò li gen fòm sa. Ah, Paimon ap bay yon dènye esplikasyon avan ke l ale. Avan m ale. Avan l ale, l ap bay yon dènye esplikasyon. Sa. Gade byen pou nou wè. Ou gen sa. Lè lè a rive la, frape sou sifas sa a, lè l rive la, li gen yon enpresyon leve sa anlè. Ok? Se pou rezon sa a mwen di w, la a, depi w itilize sa, alò, pòtans sa pa bezwen tout sa, lè a frennen twòp, nou bezwen yon ti pòtans mezi sa a, wè. Pandan l prale la, epi l voye materyèl la ale, wè. La, li voye l ale. Trè byen. Ebyen, sa k vin rive la? Anba li oblije plat. Anba sa a, kote van an pral pase a, sipoze plat. Van an flush la. Men anlè a sipoze bonbe. Ok. Se konsa tout bèt volay fèt. Ok. Kèlkeswa bèt volay la. Ok. Se konsa l fèt. Kèlkeswa. Vwala, vwala, yon dènyè presizyon, Paimon pote pou nou. Mwen, m konsidere m se kòmsi m se grenn mayi ki anndan. On zwazo, ok, vwala, vwala, ok. E n ap retounen ankò, n ap retounen ankò nan yon semèn edmi, nan yon semèn edmi n ap tounen ankò, gade byen pou n wè jan l te ye, gade byen pou n wè, lè n tounen ankò, n ap wè yon lòt chanjman. E nou gen anpil ti mesye la ki ap gade èv la, mesye yo kontan, ou konprann, y ap gade èv la, gen ki kwaze bra yo, y ap gade èv la. E m di nou mèsi a tout zanmi nou yo, mèsi, mèsi, mèsi anpil paske nou te fè Amos Barbershop konfyans. Nou te pran tan nou, nou t ap gade show sa. E nou kwè ke se yon rèv ke nou tout ta sipoze priye pou Paimon, pou nou priye pou li, pou Bondye kapab ba l plis konesans pou l wè si l te ka reyalize rèv la.